Ti bòdè ou ye, m ap swiv ou sou entènèt la, w ap fè bon ti feyton, w fè bèl ti videyo. Kalezo, m rive sou ou kounya. Mete bretèl nan pantalon w, oubyen mete sentiwon, si w pa ka jwenn mete pay bannann, oubyen sa yo rele tach la, oubyen si w pa ka jwenn mete elastik, m pral pale avè w, Kalezo. Nou tèlman eklere, n ap aji tankou ameriken. Mo k rele prank lan, ou te konn sa? Sa w te konn nan prank? Ayisyen konn kranp. M pa kwè se prank ou te pran. Sa te ye. Sa se te yon kranp li te ye. Paske si se pa t kranp ou te pran, jan brasèz sa kale koko l ba ou a, jan malerèz sa parèt tou tonbe a, si w te respekte non w, Pase ou rele tèt ou kalezo. Ou rele tèt ou kalezo, sa vle di malerèz la jwenn ou zo tou kale. Se kote malerèz la tonbe a, epi tou foure zo a pase zo a deja kale deja. Kalezo ou voye kaka. Kalezo ou voye kaka. On malerèz k ap mache bay konsa, k ap mache bay, tout moun ap pran, ou menm ou nan prank. Se pran moun ap pran, ou menm ou nan prank. Nan ki prank ou te ye? Kounya la, ou panse gen yon nèg ki ta jwenn madanm ou nan faz sa, li pral prank li, e pran l ap pran wi baz. Se te tchou chavire malerèz la plen bouda l pase e kale zo rele. Zo w tou kale, foure l anndan l, foure l anndan l, boure l non. Oh shit, kale zo, nou pral etire diplòm gason nan men w. Mwen menm pastè Baze depi m kwaze avè w, diplòm gason m ap retire l nan men w. Pase ou rele kalezo deja. Jan li pran malerèz la, boure rès zo anndan l. Tchoup! Oh shit man! Gade yon defèt misye pran la. Kounya la, kounya la, ou te jwenn Bòbòt pou manje ou pa jwenn kounya ou bwè dlo wap plen kalezo lè nou ba tèt nou non nou pa analize non an menm yo relem pastè blaze m pa pote pantalon m pou bèl twèl dan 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 gen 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 dan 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 gen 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 Ban dan bang dan bang ban dang ok malerèz la sipoze tonbe pa gen bagay prank la e pran pou pran plen bouda malerèz la kalezo kounya ou di ou pral manje bon ou pat ka manje bòbòt kounya ou pral manje bouzen ou pat ka manje bòbòt kounya ou pral manje bouzen kèt manmanw kalezo fanm ou te sipoze tire lisans gason nan menw ay gen de koko pa ki ta ale. Menm lè l pat gen bon sant, m pa konnen, manje la sitwon. Kaka sa. Ou toujou sou fè feyton, e feyton w ap fè. Ou fè feyton. Ala langèt. Kalezo. Ou pa pote non w. Ou pa pote non w, malpwòpte. Lisans gason te sipoze tire l nan men w. Epi menm kote a. Loray te sipoze boule w kalezo. Pase bouzen an li te dakò pou plen boudal pa gen prenk ou pa nan feyton anvan anyen e ou min chèche la wi pou nal fè feyton bouzen an fin benyen li byen fre li moute yon kabann avèw la yon sèvyèt plen boudal zozo kale zo oh shit retire timoun anba live la pase map desann tout boulin mwen menm pale avèk nou e mwen pastè blaze a malad la wi men gen de bagay kap pase m pa rete inapèsi kalezo te sipoze plen bouda bouzen sa oh shit oh dim koulangèt gen de bagay yon nèg ap chache anlè ou jwenn li atè plat nan yon rigòl mayèt baton pas tou gòl. Bouzen an pote kòl ba ou nan prank. E twòp mo anglè nou konnen. Twòp mo anglè. Ameriken ye kounye a nan prank. E pran pou pran wi. E kaka mesye. Nèg pòtoprens ta jwenn piyay sa yo pa plen do koko fi sa. Do pat. A ou panse yon nèg pral jwenn madanm ou nan faz sa li pral fè prank avèl. E piyay. Lap plen bouda madanm ou kalezo. Bon, mande madanm ou konbyen prank li fè deja. Konbyen prank li rakonte w? Bon menm lè yon fanm ta vin di w li sot fè yon prank la manti, yo gentan plen bouda l deja. Bon vagabon e pa kalezo non. Kalezo. Monchè. Retire lisans gason nan men monchè. Fò nou fè yon reyinyon. Fò tout gason fè yon reyinyon sou latè pou nou retire lisans kalezo nan men l paske limena sa yo te sipoze siyen sou do koko l. pou l respekte w pou tèt, li pa t ap janm ba w bwè dlo koko l. Ou nan pran pòz w ap manje chiklèt, ou pa ka manje, ou pa ka, e kisa? Ou pral manje l kisa? Sa l fò la, li sipoze fò li wi. Ou pa, gade, li gen rezon wi. Fin alime yon alimez konsa, ou mete moun nan sou sa, kounye a w tonbe ap fè kaka. Kalezo nan gèt manman w. Tout jenerasyon w. Paske lisans gason fò retire l nan men w. Ou ap pwent. Ou konn mo anglè papa. E sèl mo sa w konnen? Ou pa konn lòt mo ankò apre prank? Oh shit, koulangèt. Kalezo. Ou pa pote non menn. This is Pastè Blaze. To be or not to be. Être ou ne pas être. Dan dan dan. Bing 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 gang gang gang. Oh shit. Alò nan merde. Kalezo. Fè cho hein. Wouyy. Mwen menm pastè Blaze yon fidèl ta vin kouche konsa pote chè frèch sa ban mwen bon chè de la de la gade de la vyann frèch pil koko bout koko gade se poum kale zo anm epim tann sòs oh shit kale zo fòm kwaze avèw. Wap kwaze avèw m ta fout yon kalòt kòm vòlè. Ou te sipoze nan prizon deja. Yn pil koko sa pou de plimen hein. Moun kap bay moun nan olye pou pranw nan prank. Pataje live la m di timoun pa rete anba live sa. Dan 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 ben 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 gen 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 tout boulin. 2021 pa 2020. Kaka voye kalezo voye kaka men map voye rès kaka aswè a. Gèt manman nou. Oh! Malad wi janm ye la. Ayiti m pa anfòm. Janm ye la m gen pwoblèm senti. Mwen di nou m gen 2 boutèy pè Andre ban mwen ap rale m la. Kòs ki ladan yo ok. Kòs. Remèd fèy, siwo, siwo kann tout bagay nèt pè Andre k ap frape la. Ok. Anvan se feyton, feyton. Kou n ap di madanm ou kite w. Fanm sa te sipoze kite w deja. Paske li menm pou l ta kontan, fò te plen bouda fanm sa. Sa k pou pou yon syen fanm. Yon fanm ki t ap tagèt li. T ap di oh, Kalezo pa ka fè m sesi, Kalezo pa ka fè m sela. E l jwenn, li tande. Li wè ou pa fè anyen, w ap di madanm ou kite w pral manje, mete mouchwa nwa, mete mouchwa wouj, mete mouchwa ble nan kou w kalezo nan kèk manman w kalezo. Chanje non w. Ou nan w ap rele tèt ou kale kòk poupo. Travèse w ap travèse moun lari, w ap bay flayè pwogram pa pou ou. Waa! Nan w bwè ji koko, ji bòbòt, moun nan ap plen. Bon ji sitwon. Ou bwè ji koko, ji bòbòt. E pa menm bagay non, ji bòbòt bouzen. Oh shit! Koulangèt. Pwoblèm m genyen la men menm, pou kisa nèg yo renmen fè ti bèf epi yo pwè, yo pè dlo koko? Pou paske n ap fè ti bèf, epi nou pè bwè dlo koko. Oh oh! Nèg ap fè ti bèf, nèg fè zonyon wi. Epi nèg yo pè. Depi ou pale de nèg ak dlo koko tèt li cho. Men gen nèg ki di dlo koko a pa anyen non. Se jan koko a dòmi an. Ou pa konn valè fil arenye ki kouvri li. Ki valè egzèsis, ki valè fim dyab. Koko sa jwe nan nwit epi sa pou al bwè dlo koko sa. Oh shit. Koulangèt. Dan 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 gen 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 ben ben ben. Pastè blaze. To be or not to be. Pa janm pè tèt pou m pale kò. Voye live sa bay kalezo pou di l stop. Ou pap ka manje bouzen sa. Non. Bouzen pa mouri konsa kalezo. Oh shit. Manmzèl pa an tò non. Kalezo. E pa pou li map pran non. Si w ta fè sa wi. Ebyen gen anpil bagay ke w te ka fè. Ou ka touye moun. Ebyen monchè, fè feyton al pi lwen monchè. Olye se moun pral manje ak yon dlo koko. Fè feyton al pi lwen pou w ka fè kòb monchè. Olye w ap manje moun pou tou. Gèt manman w kalezo. Kalezo a. Bon ou konnen e dyab ou ye. Ou pa fè feyton al nan tout peyi nèt. Ou te sipoze rich deja. Bay boul bòlèt, bay mouchwa nan kou. Pa fè kaka konsa tande. Ou pa ka fè ti fè yon mèd. Lè m pa pou bouzen an non mwen menm. E kot gason m kanpe. Men ou voye yon kaka, m ap di w voye kaka. Pase jan bouzen sa parèt la, ou te sipoze fann langèt li. M prete mo Bob Kayou a. Fann langèt li. Epi w fini. Pa gen bagay. Yo se te yon prank. Ah ah! Nèg k ap chache bagay sa yo pa ka jwenn li non. Ah! Bagay sa m ta jwenn bagay sa la. M ta moute sou chè sa. M ta preche. Bèl chè, bèl chè mwen menm. Menm se pastè mwen, lè m moute sou yon chè, chè a, gade, gwo chè sa yo. Lè w jwenn chè sa yo pou preche, pou bay pawòl la, gade, se toup, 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 toup. Oh shit. Wè, yon pè André ap pase avè m la, m ka pè chè. De la chair fraîche. Après, on doit laisser. Telefòn nan 36 97 97 05. Live sa espesyalman pou Kalezo. AKA Kale Kòk pou po. Pa janm fè sa nan vi w ankò. Ou pa ameriken. Yon ekip mo la n ap pran bò isi a la, baby shower, prank, yon lòt bagay ankò wi. Nou ap pran pòz ameriken nou, n ap amerikanize tèt nou. Oh, timoun nan fèt, timoun nan fèt la, yo pral fè baby shower. E shower pete n ap fè, gèt manman nou. Nou tèlman denatire tèt nou, nou bliye kote nou sòti. Gen de bagay n ap fè, nou fè bagay la lèd. Ah, menm si e vi ou t ap chèche, malerèz la parèt, e tou plen bouda li kalezo. Ou bliye non w? Oh shit, koulangèt. Ala de kaka mesye. Men gade, gade yon chalè l fè la. Non, pa fè sa. Ou nève m kalezo. Oh! E feyton n ap jwe la? Oh, se te yon prank. Bouzen an gentan sou chalè l. Hein? Kap li gentan pran van. Fi a anvi al Lagonav, li pa ka ale. Fi a gentan wè bourik panse li pral Laplèn. Epi ti kaka a kanpe, pran pòz ti bòkò avèk ti chapo m konn wè nan feyton yo fè kaka. Se te yon prank. Twòp mo angle n genyen. Se vide malerèz la atè, plen bouda l. Ou pote non w deja, ou rele kalezo, e vide zo sou li. Si se yon domino ou gen nan men w, pase 28 bout la nan mouda l. Pap, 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 pap. Donk ou jwenn respè, ou pap janm jwenn respè nan men fi sa, paske ou gentan di ou pral manje l. Donk kounye a bif la pral leve, bagay, sa w tande a la. Mède wap mache a chiklèt nan bouch ou wi men wap fè tout vi w ap manje chiklèt. Bon ji gentan anndan w nan manje chiklèt ap bouyi nan tout kanal anndan w. Monchè ou fè kaka ranmase kaka w. Ok kalezo. M te konn ap swiv ti bagay ou yo, ti bagay ou yo konn pa yo pa mal ke sa. Men dènye feyton ou fè la, prank lan, se yon kaka l ye. Menm se an dirèk, menm si se m pa konnen pou te tou plen mouda fi a. Plen mouda l. Plen mouda l. Plen mouda l. Sal mouda l pou l te ka ba w respè. E ou wè l te sou sa. Bouzen an pote bouda l ba ou konsa anndan, ou rantre nan chanm fanm nan. Li sot benyen, l ap met kilòt devan w. Si l pa t sou sa, l t ap gentan fout mete w deyò wi. M ka konprann amitye nou yon kou, bay, men si fanm nan pa t sou sa, e pa t yon brasèz, bay, chanm sa ou pa t ap ka menm fout pile l non. Ay moun nan ki dakò gentan anndan chanm la, gen anpil lòt bagay ki ka fèt. Moun nan prenab, li jetab, li kouchab, li konyab, li tayab. Moun nan la pa vin pran pòz ou fache, ou gen kè plen, ou ta, ou pa manje kisa, ou pa ka manje l. Sa pou te manje, ou pa manje l. E bòbòt la pou te manje, kounye a ou bwè dlo a. Mawozo. Olye de kale zo, kounye a kale kòk pou po. Gèt manman w. Ok? E ba ou pa youn de fwa, zanmi m. Gen de gòl yo ba w fè yon match, w ap fè yon lòt gòl, men pa gòl sa a. Gen de pas ou jwenn, w ap jwenn yon lòt pas, men pa pas sa a. Gen de teren ou jwenn, ou jwenn pou jwe, ou jwenn pou jwe yon match, pa tout teren. Gen de fwa se lapli k ap tonbe sou li. Gen de fwa se nèj, yon bon tanperati konsa. Jwe boul! Fòkè ou ye monchè. A bon, pa menm fòkè. Ou te fòkè, ou ta plen mouda malerèz la. Kalezo. Mwen tande yon nèg fèy sa. Eskize, nèg fèy. Sa se lè w di. Gadon flannè bò katedral, mesye. Oh shit. Mwen menm pastè blaze. Dan, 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 ben, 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 gen, gen, gen. Oh! Ou pral manje. Ou pa ka manje l. Ou pa ka manje bouzen. Ou pa kapab. Ou pa kapab. Ki dwa w? Bon bouzen ba w manje koko pa manje. Kou nan manje bouzen an kènèt. Oh shit. Dlo pou bwè zanmi m. Dlo pou bwè. Bwè dlo koko. Ah, ou di w ap di chak kote ou pase moun ap fawouche w. Bon, ou pa t bwè dlo a. Bon, ou bwè ji sitwon. Ou bwè ji w. Bon ji koko ou bwè a zanmi m. Kalezo. Andeyò. Ay, nou. tou ou panse nèg andeyò a gon flay pou l fè, gon dènye kaka pou l fè, hein? Hein? Aby ap mennen la, al fè ti feyton l la bay, l al fè prank sou bouzen k ap mache bay koko. On fi k ap bay san rete. Ou jwenn chyen frès sa pou nan fè prank, pou ka fè buzz. Sa k pase kounya la, se kòb YouTube la k fè tèt yo gwo. Ayisyen vin konn YouTube twò ta. Ayisyen vin konn Facebook twò ta. Ayisyen vin konn entènèt twò ta. An se kòb YouTube la k ap moute nan tèt li, li bezwen fè views. Nan fè views voye kaka. Antouka, voye ti live sa ba Kalezo pou mwen. Di l pa janm fè kaka konsa ankò. Epi l pa ka manje, li pa ka manje bouzen an. Ou pa kapab. Ou pa gen dwa sa. Ou pa kapab. Ou pa ka manje tifi a. Paske ou te fè l, li ba w repons lan. Po la te boule, pa l la pi boule, pa gen kaka. Se pa pou li m pou li non. Men ou te fè kaka w, kounye a se ranmase pou ranmase kaka a, pou al jete l yon kote. Kounye a la ou menm si w gen yon lòt bagay nan tèt ou, w a imajine pou li. Sa se aktè w ye, se pwodiktè w ye, al pwodui ankò. Men pa pwodui kaka sa a. Pase li menm, li reflechi, paske nou konnen fanm, yo mechan anpil. Ou pa t ap fè l sa ou menm. Men sa w fè l la pa dous tou. Ok? Ou pa t ap janm lave devan w pou ba l bwè dlo a. Sa se yon vye bagay li ye. Men pa l la, pa w la te boule, pa l la pi boule. Donk, li pa menm reflechi menm pou l rive sou ou. Men Kalezo, ou genlè te swaf tou wi, ann pale non, ou te swaf? Ou genlè te swaf? Lè si w pa t swaf, ou pa ta bwè ji sa a tout apeti sa. Ou te swaf? Kòmsi mwen e sèl ou ki t ap bwè ji, lòt yo se nan kanèt yo t ap bwè. Ou pa poze tèt ou kesyon poukisa e sèl ou ki t ap bwè ji? Non, monchè, fò w entèlijan tou wi. Ou di e bòkò w ye, gen de bagay ou wè, ou gen mouchwa ble, mouchwa, ou pa gentan wè, kòmsi ou rive sou bagay sa pou mouchwa w tranble, pou di kèt, pa kouri sou, non mesye, n ap bay tèt nou manti mesye. Nou pa ka di e dyab nou ye, pou yon ti ji ranje w pa wè sa. Ti bòkò kaka. On ji ranje, ou pa wè sa, ou te bòkò, oh, kaka monchè, kaka voye, oh, oh. Tout nèg moun ap bwè lòt bagay, ou menm se, ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa tretman sa, tretman patikilye sa, poukisa se ou menm ki ap bwè, yo ba w ji, ji sitwon, bagay natirèl, epi tout moun yo se kanèt yo ba yo, bagay atifisyèl. Dyab, e men dyab wa menm. L ap pase w nan kaka monchè. Oh, yon dyab kaka k nan men w monchè, konnen gèt manman w kalèz. Oh, bon ou di moun nan ou konn kote w sòti, li konn sa w ka fè. Oh, men w pa tranble lè w ap pran vè a, oubyen vè a ta sipoze kraze a tout ji a. Sa vle di se yon bagay ki pa bon. Yon bagay ki wrong nan anndan vè a. Sa vle di fò dyab ou ta di sa, ta di w sa. Oh, oh. Dyab ou a kite w pran sa, kounye a la, kounye a, ou na, ou konnen a dyab ou pral manje tifi a. Ah, kaka konsa monchè. Ay, konsa. Chè, moun yo ap di fanm nan mache bourik, ou menm mache milèt wa. Mache milèt wa. Fè yon lòt bagay, ou voye kaka kalezo, kaka voye, kaka voye nèt. Ok? Ou pat, sa, se pa yon prank li te, se yon kranp ou te pran. Si w pat pran kranp, ou t ap byen taye. Ay, yon kranp ki te, yon kranp ki te pran w, epi w di se yon prank. Sa di w menm Ayisyen nou pa fè prank menm, nou fè kranp, e kranp nou pran. Oh shit, koulangèt. Pale w nèt. Nèg se, fò tout gason ta fè yon manifestasyon pou nou retire lisans gason nan men w. Lè sa pou nou ba w lisans Jigi Solisyon, ba w lisans Mendel. Ba w lisans Masisi. Ba w lisans la reine d'Haïti, lisans sa kou nan men w. Hein? Pa gen ti masisi nan Pòtoprens la. Lisans sa kou nan men w, ou pa gason ankò. Ou kale zo, ou kale po. Antouka, to be or not to be, être ou ne pas être, pastè baze te nan zòn nan, dan dan dan, gen gen gen, kalezo voye kaka nan gèt manman w.